Kè misye. Oh, sa w gen la menm? Sa pase. Sa k gen menm? Chè, bagay la, bagay la. Gide, wè, chè. Sa k pase menm? Sa k pase pou sa menm? Chè, m sot la, m kwaze yon solèy la, frè. Solèy la bèl nèg. W ap mache sou wout la, w ap vote, w ap tèke. W ap tèke jis yon fason pou pye w pa pran nan glas pou w pa tonbe, frè. Jan solèy sa cho la, li fè nèj. Nèj l ap fè deyò a la. Si w konn se manti, ann ale. Ann ale pou nou wè. Nèj ap fè deyò a la. Mwen pa m ki gen. Bon, nou kanpe, men nou wè l pa fè nèj. Wè, lòt semèn nan la, m pa achte dlo menm. Yon dlo pou 4 dola sa. M ap pran yon gode dlo m fout li nan solèy la. Kon move dyèl ki fèt bò lakay la. Pa ti goumen non, mesye. Kiyès ki t ap goumen bò lakay ou a menn? Nanm mwen avèk espri m wi menn. Nanm mwen avèk espri m wi menn. Sa t bat lòd. Oh. Nanm mwen ti yon kout pren dèyè espri m, yas, espri m. Bòl bat. Li koule. Yo kase kou nanm mwen frèt. Frèt. Se mouri frèt, mesye. Li mouri. Mesye. Si nanm ou mouri, si pou mouri tou wi. Mesye, kon sa misye ap di la. Ey, pa misye ap anyen devan pa m nan, mesye. Ebyen, ann ale. M pa konnen lòt jou. M ap bwè yon kleren. Talè a menn, ou konnen nèg yo anba yo konnen m renmen kleren. Wi, ti kleren, ti kleren Sen Michel yo. Ou konnen mwen m pa negosye kleren menm. Sa monchè, bon al nan plèd ak kleren. Ou konnen sa menm. Oh, misye bwè kleren anpil. Pandan m ap vini menn, nèg yo di, men nèg visye ki renmen bwè kleren ap vini menn. Fò m fè yon jan pou nou ta pete fyèl misye. Ou konnen sa m gentan tande. M etone. Chans pou mwen menn pandan nèg yo met boutèy la. Nèg anwo yo. Wi, pandan nèg moun kay Bodo yo. Wi, pandan nèg yo mete boutèy la menn. Sa m oblije fè? M oblije fè nonm mwen pran boutèy la. M blege je nèg yo. Nan lè nèg yo panse e nan boutèy la yo met pwazon an. Tout e pa nan boutèy la. Lè m rive, espri m rive bò nèg yo. M bwè kleren kounya. Lè m bwè kleren an. Yo panse se ou t bwè l? Yo panse se mwen k bwè l. Epi se nanm ou k bwè l? Se nanm mwen k bwè l. Ok, ok, ok. Sa w tande a kò m tou mouri. Ou wè pandan se tan w ap pale de bagay. Nanm ou t mouri. Kò m ki mouri monchè. Pandan se tan misye ap pale de bagay boutèy sa. Lòtrejou bagay Gede k te pase a. Men mwen menm ki sou moun mwen. M se pitit levanjil. M fèt nan levanjil. Wi, papa mwen se moun levanjil. M pa sipoze al nan bagay Gede. Men mwen menm ki son nèg ki visye. Konnen mwen ti tchaka mwen, depi m bwè ti tchaka mwen, fò m bwè ti tchaka mwen. Kounya, menm jan avè m. Yo genlè pran yon tchaka yo met anndan yon boutèy. Yo fout boutèy la anba tè. Kounya lè m tann kon tout moun ale, tout kon tout lwa sot sou moun. Moun yo ale. M tounen. Tounen m tounen nan boutèy la. Lè m fouye boutèy la, lè m gade anndan boutèy la m pa wè tchaka. Mon Dye a pwa. Sa vle di, mayi a tounen pwa. Diri a tounen tchaka. Ok, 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 ok. Nou konprann wi? Atèleka, m vini, m vini. Eh, bay fou. Menm sou lagè tou, n ap pale. N ap